Bonjou, bonswa, sa depann de a ki lè w pral obsève videyo sa. Non an pa lòt se Bessou L'intangible ki rantre nan kay la pou yon nouvo tutoriel. Nou di mèsi avèk tout moun ki abòne chanèl sa deja e tout moun ki poko fè sa tou nou mandew pandan wap gade videyo sa pwofite fè sa. Alò se sèl fason w kapab ankouraje nou pou nou toujou chèche bon bagay pote pou ou. Jodi a nou vini avèk yon bèl aplikasyon ki vrèman itil elèv, pwofesè, etidyan nou panse sa ap enpòtan pou ou anpil. Wap renmen l, wap renmen l, wap renmen l. Alò, nòmalman, nou vini avèk yon aplikasyon pou ou k ap pèmèt ou rezoud kèlkeswa egzèsis ki egziste. Ok? E san pèdi tan, nou prale nan Google Play Store sou telefòn nou pou n kapab telechaje aplikasyon sa. Men nòmalman, mwen gen aplikasyon sa telechaje deja, mwen pa oblije telechaje l ankò. E tou senpleman, e m ap ouvri li. Men ou menm ki poko e enstale li, w ap ale nan barre de recherche ou nan Google Play Store, ensi, w ap ekri Microsoft, ok, w ap ekri Microsoft, Microsoft, ok, Microsoft Math Solver. Men ok, men l tou monte la, m chwazi l, ok. Si n ap gade la, li mande pou m open li, sètadi pou m ouvri li, paske mwen deja telechaje l, ok. Oh, nòmalman, n ap ouvri aplikasyon an. Lè n fin ouvri aplikasyon an, mezanmi, e nou pral wè entèfas la, ok. E si n ap gade la, ok, n ap wè 3 opsyon anlè a la, ok. N ap wè 3 opsyon anlè a, ok, se lire, dessiner, clavier. Nòmalman, lire an se si w gen foto egzèsis la sou telefòn ou, w ap annik fè foto li, e w ap annik chwazi li, oubyen e ou kapab ekri l nan papye, nòmalman ou fè foto li, epi egzèsis la, e aplikasyon ap tou trete egzèsis la pou ou. E nòmalman ou ka desine, ou ka desine egzèsis la tou. Nòmalman ou ka tape egzèsis la sou klavye. Ok, nou prale nan lire, nòmalman n ap kòmanse avèk opsyon sa avan. Ok, n ap kòmanse avèk opsyon sa avan, nan ka lire. E mwen gen yon ti egzèsis nòmalman ki deja ekri e n ap al eseye ansanm avèk li. E nou genyen se x kare mwens 5x plis 4. Nòmalman, sa li menm li prezante sou fòm ax kare mwens bx plis c, ax kare mwens bx plis c e egal 0. Lè nou gen sa, nou deja konnen e fòk nou kalkile delta, mezanmi. E delta, nou konnen delta egal a b kare mwens 4ac. Lè nou fin kalkile delta, nou konnen gen 3 ka ki ka prezante. Nòmalman, swa delta egal a 0, oubyen li siperyè a 0, oubyen li enferyè a 0. Men nan chak ka sa yo, nou konnen lè nou jwenn delta egal a 0, nou konn kisa pou n fè, lè nou jwenn enferyè, siperyè, nou konn kisa pou n fè. Chak ka sa yo diferan. Alò, nou pa bezwen bay tout detay, mezanmi, pou videyo a pa twò long. Alò, nòmalman, nan kad aplikasyon sa, ou p ap bezwen al pèdi tan kalkile delta, al kase tèt ou si w pa konn fòmil. E nòmalman, n ap fè foto, e n ap fè foto e egzèsis lan pa w. Ok, kounye a aplikasyon ap travay li pou nou, mezanmi. Nou pa bezwen trakase nou. N ap tann rezilta a nòmalman. Ok, aplikasyon ap evalye li. Ok, ap evalye li pou nou. Nòmalman, rezilta a pral monte. Ok, x kare mwens 5x plis 4 egal 0. Ok, si n ap gade la, men ni, men les solutions, x egal a 1, x egal a 4. Ok, x egal a 1, x egal a 4. Ok, nou ka klike sou afficher les étapes de la solution. Ok, sa vle di, sa se kote pou nou wè demach yo, mezanmi. Se kote pou nou wè demach yo, ok. Men demach yo. X kare mwens 5x plis 4 egal a 0. Sa se demach yo, fason yo pase, ok. Ok, sa se tout ti detay pou yo rive jwenn x. Nòmalman, si yo te mande pou faktorize, ou t ap pran x mwens 4 faktè de x mwens 1, ou t ap tou kite l konsa, mezanmi, si yo te mande pou faktorize. Men nan ka yo te di w rezoud, mezanmi, ebyen, ou t ap poze, lè w vin rive la, ou t ap poze, ou t ap anile li. Lè w di anile, konn se fè egal a 0, epi ou t ap al rezoud chak faktè separeman, x mwens 4 egal 0, x egal a 4, x mwens 1 egal a 0, x egal a 1. Ou konnen lè fè transpozisyon, e nòmalman, n ap chanje sin, ok? N ap chanje sin, sa se bagay preliminè, e nòmalman, men voici les solutions e de l'exercice, x egal a 1, x egal a 4, mezanmi, e nòmalman, e m panse l ap vrèman fasil pou nou, nou pa menm bezwen al kase tèt nou. Si nou prale nan desine, mezanmi, e, ok, la li di nou dessiner un problème ci-dessous, ok, nou ka fè desen. pwoblèm nan la a pwòp men nou, epi l ap ban nou rezilta. Men nou p ap fè sa mezanmi pou evite videyo a pa twò long. Nou pral bay yon ti egzanp nan klavye pou nou kapab tèmine. Ok, klavye a li menm se nan ka kote se ou menm k ap ekri egzèsis la menm. Ok, pa egzanp, si nou ta pran menm ti egzèsis ke nou te gen avan an, ki se x kare, ok, ki se x kare mwens 5x plis 4, mezanmi, e nou di egal a 0, ok, e n ap ale sou ti sin sa, sou ti triyang sa la, n ap klike sou li, ok, nou lanse, kounye a aplikasyon ap travay pou nou, ok, nou wè, voici les solutions, x égale à 1, x égale à 4, ok, ankò, e la ankò, si nou vle afiche detay yo, etap, etap de rezolisyòn, ok, nou kapab jwenn yo, men ni mezanmi. Alò, nòmalman, m panse videyo sa a, l ap vrèman itil ou, l ap vrèman itil ou. Defwa w konn ap rezoud kèk egzèsis, mezanmi, ou bloke, ou nan pwoblèm, men m panse alèd de aplikasyon sa a, tout bagay ka, tout bagay posib. Alò, nou pral bay yon lòt ti egzanp ankò. Nou pral bay yon lòt ti egzanp, mezanmi. E kèlkeswa domèn nan, matematik, fizik, chimi, aplikasyon sa a ap ede w. E nòmalman, si m pa twonpe m, e ou konnen mwen fè bagay yo lontan, m sonje cos 60 degre egal a 0.5. Alò, nou pral eseye pou nou wè si aplikasyon ap ban nou. Ok, n ap peze cos, ok, n ap peze cos epi n ap peze 60. Ok, epi nou lanse. Nòmalman, e detay yo pral afiche. Ok, detay yo pral afiche. Oh, ala, cos 60 degre egal a 1 demi egal a 0.5, mezanmi. Sa vle di m pa fè manti. E ti bagay yo yon ti jan la toujou. E nòmalman, m panse videyo sa vrèman enteresan pou ou. Pa bliye pataje l avèk zanmi w, etidyan parèy ou. Ok, e m panse, e sè tou, w ap konprann ni. Alò, e n ap kwaze pou yon pwochèn videyo.